Master, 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 Master. Yo, break it down. Everybody, everybody, everybody wanna know my name. Everybody, everybody, everybody wanna know my name. Everybody, everybody. Se nou kòman ki pa bèl. Mèsi, kòman w ye madanm? Nou la n ap fè efò pitit. Avan yè mwen t ap byen pase. Ki bò sa pitit? Oh okay, te jan mwen t ap byen pase ak nèg sa la pitit. Ki nèg? Se frè m wi, se nèg ou te wè avè m nan. Frè w? Wi, n ap viv nan menm apatman. Epi nou te konn ansanm konsa? Okontrè, se ou m t ap di pou chèche pou ede m chèche yon ti mennaj, ou konnen m bezwen yon ti mennaj ma chérie. Ah wi, ou bezwen yon mennaj, ou serye? Ou konnen m nesesite yon mennaj. Oh, m pral fè yon mennaj pou ou. Ok, bon ou konnen kòm telefòn mwen te pèdi. Oh, pou telefòn pitit, ou pa ka ret san telefòn non. Kòm ou pa gen telefòn, de preferans m ap pase lakay ou a, m k al lakay ou? Pa gen pwoblèm ma chérie, m ap tann ou kòm ou deja konn kay la. Enben ok, semèn k ap vini, nan wikenn nan, m ap pase yon vizit, m ap mennen mennaj la pou ou. Bizou. Mwa! Ou konnen nou pa gen pwoblèm. M ale cheri. Bye bye. Bye! Master, m eksploze lanmou hot style. Se yon bèl black hat ki gen kat pou tout rat, nigga. M flat, m hot, wheels max mat. Gad figi pou wè si w wè m ka fè joujou. Tandiske w konnen ke m se yon eksprès patou. Mwen pral fè w fou, men m pa fouti ba ou kou. Mwen ka fè w damou. Oh, se pa m te pati. Mwen kite televizyon an tou louvri. Kot Jakelo? Jakelo? Jakelo li pa menm fèmen televizyon an. Kòm mwen menm son gran lam de limena, mwen gentan pale avèk Ade, li mèt fè sa l vle, m ap chanje l. Master, everybody still like that. Anndan fanm, pran tan m, jwi tan m, bay san m, jwi lajan m nan ouvè janm, nan kan m toujou djanm, mwen pa bwete jenjanm, ni manje kann, toujou kanpe rèd djanm, niggas nan kan m, yo. Mwen renmen wè lè medam yo di papi plis, ban m plis, mwen renmen lè yo di fuck mwen plis, yo. Everybody, Chérie, e m pap ba w manti, nouvo ane, nouvo pwojè tou wi men. Wow baby, quel projet? Babe, ou konprann m gen yon moun konsa total kapital konsa nan men m, m sipoze sakrifye m pou m mete l nan nivo m ta vle a. Mwah! Sa fè mwen renmen mari m. Ya, w ap plis ke renmen m kounya cheri. E m pwomèt ou sa, m pa di ou pral viv tankou yon prensès, men ou sipoze tankou viv tankou yon moun ki nan paradi si tè. Paske m sipoze chanje tout bagay lakay ou, pou tout moun ap pase ap di, oh waw, gad jan madan Jakelo dis, gad jan dat. M renmen sa cheri lè y ap pale de madanm mwen, gade fanm m gen nan men m nan. M dwe sakrifye pou m fè tou pou li. Konprann babe? Merci chérie, m ap tann kado a. Pa fatige w cheri. Pwomèt se dèt. Exactly. Pa gen anyen pou m pwomèt ou pou m pa fè l pou ou boo. Men cheri machin ou te di w t ap achte pou mwen an fò w achte l wi. Cheri, depi wè m di w pwojè, nouvo pwojè. Okontrè, machin ou te di m lan, m santi l on ti jan twò minim. M sipoze ba w youn ki pi. Oh my God! Cheri. Mesi. Ki moun ki dwe nan pòt lan la? Epi cheri m gen anpil pwojè pou m pale. Antouka, moun nan vini m pa konnen, m pral gade kanmenm. Waw, jan m ap byen pale a madanm mwen. Allô? Hello, ça va? Est-ce que je peux voir Diva, s'il te plaît? Oh, vous êtes qui? Je suis l'amie d'elle. Ah. Ma Diva Jacquelo. Chérie! Et toi, comment elle s'appelle? Moi? Ouais. Je m'appelle Smaïka. Babe, Smaïka k ap mande pou ou wi. Oh Smaïka, fè l rantre chérie! Ebyen dakò chérie, antre non chè. Merci monsieur. Hey Diva! Oh my God Smaïka! Sa k ye la pitit? Nou poze, nou poze. Ou bèl. Mèsi e fò cheri ou menm tou bèl. Woy kòman ye ma belle? Nou la nou pa pli mal pitit. Sa fè m plezi ou vin konn kay mwen, ou vin konn kote m rete. Chita non madanm, chita ou Hey m ap chita, m ap chita pitit. M ap chita. Kòman w ye pitit, sa k regle? Mwen la wi, m anfòm. Ou gen bèl zanmi anpil wi. Wi cheri, se moun pa m, zanmi pa m depi lontan. Ah ok, m kontan sa wi, byen ke m potko rekonèt li. Kòm ou konnen se fi m wè l vin kote w la, babe, m konnen nou ka gen ti pawòl nou ap pale. Ban m al dèyè a, m al regle lòt bagay sa w panse? Ah cheri, chita. An sa pa yon pwoblèm? Ou mèt chita. Ah ok, enben pa gen pwoblèm. Bonswa. Bonswa. Non pa m se Smaïka. Mwen m se Jackelo homie. M se zanmi Diva. Oh, trè janti e bèl tou. Mèsi. M swete nou kenbe amitye a jiskobou. Mèsi, mèsi. Ok, ok. Wouyy tèt chaje bagay yo bèl. An pasan Diva pitit, m gen zen pou ou wi bagay yo bèl. Banm tèt zen, ou konn depi se zen fòk pranl. Ou konnen ti tèt mennaj ou te di m tcheke pou ou a pitit. M jwenn li oh apa w fè m sin Diva. Ki bagay sa? Kòman tcheke mennaj pou li a? Oh m pa konprann. Frè konn fè jalou pou sè tou? Kòman frè a? E sè m li ye? Diva di m ou se frè l! Sa k pa an eta sa w ye la cheri? Tout sakrifis sa yo m ap fè gad jan m ap byen pale ansanm an e wòl frè m jwe nan kay la kounye a? M jwenn mennaj Se pou sa la pa m ye la? Smaïka silans silvouplè! Men ou te di m se frè w! Mari m Smaïka! Men, ou te di m se frè w, m pa konnen, ou te di m se frè w. Non, pa rele m bebe ankò, ou wè m sanble moun ki nan kouchèt, w ap rele m bebe a. An ok, pa gen pwoblèm. Se moun nan pou fè sa. No, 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 no.